Bonjou, bonjou, yon lòt fwa ankò, kòman nou ye? Se zanmi w Faniel ki antre lakay la, e sesi nou pral kontinye pale w pwen ki fè aktyalite nan an Ayiti tankou nan peyi letranje. Na va gen pou nou pale w de aterisaj chanselye dominiken, pou nou pa di minis dè zafè etranjè, akonpanye de yon seri de gwo gason tèl ke mesye direktè de depatman denvèstigasyon an an Repiblik Dominikèn. Na va gen tou pou nou fon ti pale ou de eleksyon Ozetazini, pi zafè Obed Kiki. Men n ap kòmanse avèk aterisaj, padon, mesye Roberto Alvarez, se li menm ki canciller, sa nou ta rele chanselye an Repiblik Dominikèn, enben ki se minis dè zafè etranjè. Jodi jedi an, mesye sa yo te cho deside plonje an Ayiti, akonpanye de du direktè Luis Soto, enben direktè de depatman nasyonal denvèstigasyon, kote ke chanselye a fè konnen li prale an Ayiti, jisteman pou l kapab chita avèk lèzotorite konsène, enben pou kapab resere oubyen mete pi djanm relasyon bikameral ki genyen antre 2 peyi sa yo. Mesye Roberto fè nou konnen tou li ale pou li kapab chita ansanm avèk reprezantan sa m ta rele sektè prive an pou l kapab chita e seli pou nou pa di etatal. Li bezwen tou chita ansanm avèk responsab estratejik nan gouvèneman Jovenel Moïse lan. Finalman, li ta renmen konnen ki kote pwoblèm Ayiti an chita. Men avan ke nou kòmanse opine sou vwayaj lan, nou vle atire atansyon ou sou yon seri de deklarasyon ke mesye Alvarez te fè, ke li fè konnen pwoblèm Ayiti an, alò Repiblik Dominikèn pa yon solisyon ladan l. Sa vle di, pa t genyen mwayen posib pou ke Repiblik Dominikèn pote yon solisyon pou Repiblik Dayiti. Pandansetan, chanselye a fè konnen li bezwen al konnen kote pwoblèm nan chita. Depi gen pwoblèm, gen solisyon. Brèf, e m panse ke otorite ayisyen yo fò ke yo vijilan, paske mesye Alvarez di se pa yon vizit ofisyèl. Se yon vizit kote ke l al chita pou l pale avèk lèzotorite konsène, ke se swa nan sektè prive oubyen nan sektè leta a, pou li konnen byen kisa ki kapab fèt. Kòm prezidan Abinader, nan dènye entèvansyon ke li te fè a lechèl entènasyonal kote ke li te pale anglè e yo te tradwi pou li an espanyòl, li fè konnen ke, enben, li pral mande pou Ayiti, li pral mande èd, paske Sendomeng pa kapab pou kont li. E na va genyen pou nou opine plis, e lè mesye sa yo va retounen. Yo ale maten an, y ap retounen demen si Dye ve. Sa vle di, mesye ap pase anviwon 2 jou an Ayiti. Lè yo retounen, na va di w kisa yo te diskite antre yo, menm lè nou gen gwo pwen yo, yo pral pale de kesyon sekirite, yo pral pale de komès, yo pral pale de estrateji. Enben, piske direktè envèstigasyon an la tou, m panse gen de bagay ke l ale pou l kapab obsève. Kòm se pa yon vizit ofisyèl, e m panse la, genyen gwo bagay ki gen pou diskite. E kòm etan prezidan Abinader te fè yon deklarasyon, li di ke prezidan e, alò gouvèneman ayisyen an manke fòs pou kapab jere yon seri de pwoblèm. Bon, nou konprann. E bon, kòm kounye a la nèg yo plonje an Ayiti, e sa pa t konn fèt osi vit konsa non. E m wè chanselye a prese pou l ale, en, akonpanye de gwo nèg sa yo, e pou y al pale yon pakèt lòt bon bagay, petèt ki kapab sèvi de lapeti, de lapeti, padon, pou Repiblik Dominikèn, kòm yo toujou di, se sèl kesyon fwontalye ke yo kapab ede Ayiti jere. Piske li pral pale de relasyon bikameral la, m swete ke mesye ayisyen yo mete sou tab la, e tout sa gen pou wè avèk kesyon 2500 pèso lè nou pase nan peyi dominiken yo, lè nou pa vle retounen lakay nou, aprè yon mwa yo fè nou peye l, yo kapab tou pwofite retranche sa. Men, nan rankont ki te fèt deja, fwontyè a te genyen pou li ouvè demen si Dye ve, ki se vandredi, enben, nou pral swiv kòman sa te ye pa rapò a tout akò yo. Negosyasyon k ap fèt ann Ayiti antre lèzotorite dominikèn ki travèse yo vin jwenn nèg yo ann Ayiti, enben, m swete ke tout bagay yo byen pase e byen diskite. Ozetazini, bagay la rèd, jiska mentnan poko genyen yon ganyan ofisyèl. N ap ret tann, kèlkeswa sa k prezidan. Bravo! E nou genyen, mwen te ban nou yon ti anekdòt konsa yè, byen si, sou mesye le chat, ki se polisye ki ap chèche mesye le rat. Mesye le rat, kounye a la, ap chèche mesye sourit. Epi mesye le rat, piske l pi gwo nèg, li pote mesye sourit bay mesye le chat, li menm mesye le chat pa ka fè l anyen. Bon, sa se ka, sa se ka Obed ansanm avè Barbecue, ke tou lè de gen avi de rechèch, men pandan se tan yonn, Barbecue kenbe Obed, enben, li fè lapolis jwenn li, yo pote l ba li, de bra mare dèyè. Voilà, si vous avez aimé, tant mieux, si vous n'aimez pas, c'est ça la vie. Men, avan nou pati, lè w wè Dominiken an deplase konsa, ou wè l vin lakay ou pou l negosye avè w, epi l deplase a yon gwo nèg, direktè du département national d'investigation, DNI, an espanyòl, men se DNI. Bon! E n ap tann kisa ki ap di, epi nou swete ke tout kapab soti de lapeti pou tou le de pèp yo. Nenpòt sa ki genyen, m ap fè nou konnen, paske mwen la pou m enfòme nou an tan. Tout sa k ap pase an Ayiti tankou aletranje. Bonjou, ann ale, fè byen a tout moun. Babay.